Bonjou, bonswa tout moun. Nan videyo jodi a, nou pral montre w kijan ou kapab kreye yon kat debi virtyèl. Rete gade videyo a de kòmansman jiska lafen pou w kapab wè tout etap yo. Pou n kòmanse, n ap vini pa antre nan motè de rechèch lan la pou nou tape PGE com. Nou klike sou li. Lè nou fin klike sou li, nou pral klike sou premye lyen sa ki make PG Rewards, m pa konnen kijan yo pwononse l. Nou klike sou li. Answit, lè nou rive sou platfòm sa, nou pral kapab kreye yon kont. Nou wè gen login, gen sign up. Login pou moun ki gen kont deja, sign up pou moun ki poko gen kont. N ap klike sou sign up oubyen s'inscrire si nou an fransè. Answit la, n ap antre yon email. M ap antre email mwen la. Answit, n ap kreye yon modpas. Nou kapab antre yon modpas ke n ap chonje. Ok, mwen antre modpas sa la. Epi mwen klike sou s'inscrire. Mwen klike sou s'inscrire. Ok. S'inscrire. N ap swiv ansanm avèk mwen la, ok. Mwen anrejistre enfòmasyon de koneksyon yo. Yo di m konsa, entrez votre code de vérification par email. Yo sot voye yon kòd ban mwen sou email ke m te antre a. Mwen pral nan bwat email mwen pou m kapab pran l. Nou wè la yo gentan voye l pou mwen. Email de vérification, your verification code is. Mwen pran kòd de verifikasyon, mwen kopye l, mwen tounen la sou platfòm nan, mwen antre l, e mwen fè verifye. Otomatikman m fin fè verifye, se ke email mwen tout bagay gentan kòrèk. Answit yo mande pou m antre prenon m, e etan done ke avèk bon non m mwen deja genyen yon kont sou platfòm sa, paske se li menm mwen itilize, e mwen itilize pou kat debi mwen, m ap antre yon lòt non, m ap antre Az. Ok, n ap antre Corvil. Epi, n ap antre Azra kòm non de fanmi. On bagay konsa, nou kite nou sou, n ap antre PDG, PDG, answit n ap antre antrepriz Azra, antrepriz nou rele Azra Haiti. Answit, endistri, nan kisa nou ye, nou kapab mete media and advertising, nou kapab mete telekominikasyon. Nan domèn ke nou ye a, n ap mete l. Mwen menm, m ap mete enfòmatik, nan ka tape l nan ba de rechèch la la. E, m ba enfòmatik. E kote enfòmatik, m ba l, ok. Bon, m pran edikasyon pou evite. Men m ap jwenn enfòmatik, paske men enfòmatik la anlè la, m tape, epi m fè suivant. Ok, la, mwen fin avèk premye etap la. Ok, sa n ap gade la, nou wè la, yo di nou entrez vos informations d'adresse correctes et vos préférences linguistiques. Mwen menm, m ap mete l sou fransè. Ok, m ap mete l sou fransè oubyen mwen mete l sou fransè, oubyen tou mwen kapab mete l sou kreyòl ayisyen. Men mwen, mwen prefere mete l sou fransè. Answit, n ap vini la, n ap kite sa yo, nou p ap manyen yo, n ap vini la kote ki make peyi an. N ap klike sou li, n ap chèche Ayiti, oswa tou si nou ka just tape H nan ba de rechèch la, m kwè A. Ok, nou wè Ayiti a gentan vini la. Ok. Otomatikman nou fin antre l, nou wè l parèt konsa. Pa enkyete nou, sa n ap fè, nou just mèt kite paj sa, vini la. Nou ouvri yon lòt paj, n ap tape menm bagay la ankò, PGE com. Ok. N ap tape l, n ap reklike sou li. N ap reklike sou li. Kounye a n ap vini, nou p ap vin nan sign up, kounye a non, n ap vin nan login. Nou p ap vin nan sign up, n ap vin nan login. Ok, la n ap antre enfòmasyon de kontak nou yo. Email ke nou te itilize a avèk modpas ke nou te mete a. Epi n ap pran soumettre. Ok, n ap swiv ansanm avèk mwen. Pa enkyete nou, sa depandamman de koneksyon entènèt ou an, li kapab pran plis tan. Ok, la kounye a nou kreye yon kont sou platfòm nan. E lè nou fin kreye kont lan, nou konekte, yo mande nou pou nou antre yon nimewo de telefòn valid. E sa n ap fè, e n ap antre nimewo telefòn nou ki se 509 42 51 14 98. Nou antre nimewo telefòn nan epi nou fè envoyer le code. Yo pral voye yon kòd ban nou. sou nimewo telefòn nou. Ok, mwen jwenn kòd la, m ap antre kòd la, m ap antre kòd la kounya, ki se 77 59 epi 94. Mwen antre kòd la, 77 59 94. Ok, mwen fè vérifier le téléphone. Ok, la kounya la, nou wè, e mwen fin kreye kont lan sou platfòm nan. Sou platfòm nan. Men kounya se platfòm sa mwen pral itilize pou mwen kapab kreye kat debi virtyèl mwen an. Kounya la, avan menm ke mwen kreye kat debi virtyèl mwen an, n ap gad ansanm avèk mwen la, nou wè se tout tablo de bò la. Nou wè gen pòtfèy, nou wè gen kriptomonè, gen kat viza virtyèl. Sa ki te enterese nou se kat viza virtyèl la ki enterese nou. Answit, pati rechaj lan, pati retir lan, se pati sa yo ki enterese nou. Answit, gift card yo, nou poko, nou bagay sa yo pa enterese nou. Sa nou yo mande pou nou fè, vérification d'identité. Ok? Pou yo di nou débloquer les fonctionnalités telles que le retrait MonCash, la carte virtuelle, le virement bancaire et le peer-to-peer, le CRM, la carte cadeau et la crypto, li pral mande pou fè yon vérification d'identité, ou kapab pran nenpòt pyès d'identité ki valid pou kapab, e w ap klike la, y ap ba w posiblite pou telechaje l. Answit la ankò, vérification d'identité a, w ap fè l, w ap klike sou kòmanse, ou klike sou kòmanse pou kapab voye dokiman yo. E answit ALM lutte contre blanchiment d'argent, se sa, sa pral depann si w ap fè gwo transfè, yo pral mande w pou kapab bay pwovnans kòb sa yo. Answit la, kounya la pou nou ajoute, fòk pou nou kreye kat debi virtyèl nou an, kat viza virtyèl la, n ap bezwen fòk nou genyen kòb sou fon nou. Pou nou genyen kòb sou fon nou, yo di nou pou pi piti n ap ka mete, n ap kapab rechaje pou 2 dola. Ok, pa egzanp la, si m ap rechaje pa MonCash, mwen vini la, se tout metòd ke mwen kapab rechaje. Nou wè la, ajouter des fonds à votre compte. E m kapab men tout mwayen ke mwen kapab ajoute fon. M kapab ajoute fon pa PayPal, pa kriptomonè, pa Zelle, pa Cash App, pa Sogebank, pa BIH, pa MonCash. Kote k make Lun Cash la, se MonCash. N ap pran MonCash ki pi fasil pou nou. Answit, n ap antre kantite kòb n ap antre, n ap rechaje a. Yo di nou le minimum est de 2 dola. Ou pa kapab rechaje pou pi piti ke 2 dola. Ann di ke nou menm n ap rechaje pou 30 dola. Nou pral wè poukisa se pou 30 dola mwen mete. Answit la, nou di payer maintenant. Yo di nou konsa, 30 dola a li menm l ap vini nan yon total de 4524 goud. Ok, nou fè aksepte. Nou fè aksepte. Yo pral mande nou pou nou antre. Nou fè aksepte. La n ap antre nimewo telefòn ke nou vle, nimewo telefòn nou gen MonCash sou li an. Epi answit pin nan, epi n ap klike sou pay. Lè nou fin antre l, pa egzanp la, mwen ta eseye antre yon nimewo MonCash, 47 68 78 38, epi m ap antre yon pin, m ap antre pin nan ki se, ok, mwen antre pin nan epi mwen fè pay. Se yon egzanp m ap ban nou si m ap mete fon sou kat la. Ou wè la, yo voye yon kòd de sekirite ban mwen sou nimewo de telefòn nan, se kòd sa pou m antre la ki pou valide pèyman an. Toutotan m pa antre kòd sa yo voye sou nimewo telefòn mwen an, mwen p ap kapab valide pèyman an. Men kòm mwen p ap ajoute kòb, se moutre m ap moutre nou, e mwen p ap fè pèyman. Answit la, n ap retounen sou platfòm nan ankò. Atan. E n ap fè retou, dizon n ap fè retou. N ap fè retou sa yo pa t nan, pa t nan. Ok. N ap rekonekte ankò paske m fè retou a twòp fwa epi m fè submit. Ok. La, nou sou platfòm nan. Nou sou platfòm nan, mwen te montre nou kijan. Attendez un instant, mwen te montre nou kijan pou nou kapab antre fon. Ok, la se kote pou nou antre fon. Ajouter des fonds. Men kounya la, pa bliye tou fòk nou fè sa yo. Vérification, vérifier votre identité a, pa bliye pou nou fè yo. E kòmanse la, n ap vin antre la pou nou kòmanse. Depi nou klike, y ap ban nou kote pou nou kapab fè tout bagay sa yo. Men, lè nou fin antre fon an, nou pral vini la nan pòtfèy. N ap wè ki kantite kòb nou genyen sou kont nou an. E la nou pral wè ke mwen panse ke n ap a zewo, n ap a zewo, nou pa gen kòb sou li. Nou a 0 la, nou pa gen kòb sou li. Ok, nou wè sold aktyèl, nou a 0 dola. Nou pa gen goud sou kont nou. Or, pou nou kreye kat viza virtyèl la, n ap bezwen fòk nou met kòb sou kont nou. Si nou vin nan kat viza virtyèl, ok, nou vin nan kat viza virtyèl, yo mande nou avan menm pou nou kapab kreye yon kat viza virtyèl, fòk nou mete ajoute, anvwaye enstantaneman. E answit, yo mande nou fè verifikasyon vòt idantite dabò. Bon, nou poko ap fè sa, e sa ki pa enpòtan. Men depi nou fin fè sa, li pral ban nou posibilite pou nou kapab kreye kat viza virtyèl la k ap koute nou 25 dola ameriken. N ap peye 25 dola pou nou kapab kreye kat viza virtyèl la. Answit, lè pou nou rechaje kat viza sa, kat viza virtyèl sa oubyen kat debi virtyèl nou an, se trè senp. Nou kapab fè l pa MonCash, nou kapab fè l pa Zelle, nou kapab fè l pa plizyè lòt mwayen, pa kripto. E mèsi dèske ou te rete gade videyo an de kòmansman jiska lafen. Si yon moun ta renmen nou asiste l de A a Z pou nou ede l kreye yon kat viza virtyèl, li kapab antre an kontak ansanm avèk nou sou WhatsApp sou 35 71 83 14. Li kapab kontakte nou sou Instagram Azra HT 03 pou nou kapab ba li yon asistans ki pèsonalize pou nou ede l kreye kat la de A a Z. Answit, montre l kòman l kapab rechaje l, montre l tout etap ki genyen pou sa ki gen pou wè avèk kat debi. Mèsi, a la pwochèn.